Ey, èske w ap dakò pou mennaj ou toujou kenbe zanmitay avèk èks li? Konfyans. Ou fè l konfyans, pa vre? Hum. Ou renmen l, li renmen w. Men, li toujou bon zanmi avèk èks li. Yo gen ti kachotri, yo gen ti ri y ap fè tout lasent jounen, gen ti dyalòg k ap fèt an kachèt, tousa. Ann serye, ann klè avèk tèt nou. Ou pa wè sa sonnen yon ti jan louch? Ann ale pi fon. Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, m ap prezante nou Anba Loup. Gen moun ki kwè ke si w te renmen a yon moun, ou pa ansanm avèk moun sa ankò, nou ka still rete zanmi. Men, gen lòt moun ki pa dakò. Kisa ki motive zanmitay sa vrèman? Nostalji, kachèt, oswa nou just poko fin dekole? Se pa sou konfyans, se sou limit. Si mennaj ou toujou kenbe kontak avèk yon moun ke l te konn fè tout bagay ansanm avè l, yo toujou ap link up, yo toujou ap sòti, yo toujou gen konvèsasyon an prive, èske sa se konfyans oswa nayivte? Èske ou menm ou t ap zanmi avèk yon moun ki te gen aksè a tout sa w te renmen? Mennaj ou di w pa gen anyen la pou w ap fè jalouzi, pa vre? Men, chak lè non èks li monte sou telefòn nan, kè w ap bat fò. Èske w pa remake ou menm w ap bay pwòp tèt pa w manti? Si li vrèman renmen w, li ta dwe respekte w. Si l kontinye kenbe kontak avèk èks li, malgre l konnen ke sa ka rann ou pa konfòtab, li deja fè chwa pa l la, e se pa ou menm. Li ta dwe konnen ke gen amitye ki gen limit. Ou pa ka kont li si li gon pase. Men, si pase sa toujou ap aji tankou yon prezan, kiyès ou ye nan lavi l? E ou menm, èske w ap dakò pou mennaj ou kontinye gen zanmitay avèk èks li? Ban mwen repons pa w la nan yon kòmantè.